Biznis. Mon frè, kòman w ye? Frè! Nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm. M espere tout bagay byen pou ou, pa la gras de Dye. Gras a Dye n ap kenbe, e ou menm? Ou konnen, bò kote pa m, n ap kenbe avèk Jezi. Alò, m pa vin la pou m fè twò pale anpil, ni pou m twò rete non. Alò, se Elizè ki te ban m yon mesaj pou m te ba ou, m te jije ke l nesesè pou ke mwen te ba w mesaj la, m pa konnen. Oh, a, pwofèt, avanse, avanse pwofèt, m ap tande w. A, ben ok, pa gen pwoblèm. Alò, pandan ke m t ap lapriyè, Dye li menm li te louvri zye l sou ou menm, mon frè. Dye te montre m ou menm k ap pakouri lè kontinan, w ap pakouri lè kontinan, w ap prale de peyi an peyi. Amèn. Mwen wè ke ou menm k ap vwayaje ale patou dan le mond antye pou al preche la parole de Dieu. Oh mèsi Senyè. Amèn. Raba shekete. Mwen mon frè pandan ke m ap pale a, mwen wè ke syèl ou gen pou l louvri. Ey! Amèn. Mwen wè ke Bondye li menm li gen pou l devèse yon gras de benediksyon sou lavi w, kote w pase moun va di beni, yo va beni. Amèn, amèn, amèn. Mon frè pandan m ap pale a, mwen wè ke Bondye li menm li pral fè gran choz avè w. Amèn. Yes! Avans! Men avan sa mon frè, mwen ke le Senyè li menm li di w avan ke li fè tout bagay sa yo pou ou, il fallait ke w ale Kanaan, w ale preche les bandits. Hey, gade! Sa w sa w di bandi a? Li di pou w ale Kanaan pou w al preche bandi yo. Plonje djab! Oh! Kounye a ki Bondye ki di w pou al preche Kanaan? Ki Bondye? Ooh! Depi lè w te jèn, w konn ap fè leson madanm ou, ki lòt pwofeti ki tan pou w fè pandan w pwofetize vin ban w pwofesi a la? Kounye a la, Bondye mete pa la nan bouch ou, sa mwen an la, w ap tòye a la. Bon, ki bon mesaj ou ban m la wi? Ah! Bon, nan Bib yo nou te di nan dènye tan va gen anpil fo pwofèt ki pral bay anpil vye mesaj. M wè sa, men ki lè w se yon fo pwofèt ou ye? Depi lè w ap vin avèk mwen zodè, w ap vin di m pral preche Kanaan, men gen lè w fo pwofèt ou ye. Antouka frè m, se Lesenyè ki te voye m ba w mesaj pou li. Ou pa resevwa l, se Bondye ou pa resevwa. E pou koute w lakay mwen bòs mwen. Fò w soti lakay mwen an. Ok, no problem. Vakabon. K ap figi w. Se vòlò w ye. E de chantè pale.